Bonsoir et bonjour à chak zanmi ki branche platfòm sa. Pa bliye, ou sou platfòm pa w la, Universel TV Show. E n ap remèsye chak moun ki deja abòne, chak moun ki toujou pataje, like e kòmante chak videyo ke n lage sou platfòm sa. Ebyen, jodi an, se yon plezi pou nou pou n resevwa yon bèl atis ke nou te toujou ap pale w de li. Pou mwen menm, se yon rèv ki reyalize. E sa fè kèk jou ke nou te swaf prezans sa nan estidyo nou. Men, sa potko rive. Men jodi an, nou di Bondye mèsi, paske rèv la reyalize. Se yon gran plezi pou nou pou n resevwa atis sa a sou platfòm nan. E ki se yon atis k ap fè mizik evanjelik, k ap travay anpil. Nou santi e nou kontan pou n genyen l sou platfòm sa a. La Sœur Vena, se yon plezi pou nou pou n resevwa sou platfòm nan. Bonswa la Sœur Vena, kòman w ye? Bonswa pastè, bonswa le monde, mwen trè byen avèk Jezi. Mèsi, ou trè byen avèk Jezi. E bon, se yon plezi pou nou resevwa w sou platfòm sa a. Ou konnen, platfòm sa a, se platfòm pèp la, inivèsèl. Se la w ap jwenn tout sa ke w ap tann. Sè Vena, èske w ka di nou a ki santiman ke w chita nan estidyo sa a pou w ap pale de ou menm ki se yon bèl atis k ap fè mizik evanjelis? A ki santiman ke ou chita la a? Bon, mwen prezante dèyè mikwo sa a, se yon favè, avèk santiman m prezante, avèk santiman Sentespri k ap degaje nan mwen menm, jis pou m kapab ekri bèl mizik evanjelik pou m chante pou Bondye. Mèsi, bon, jan w ap di an la, sanble ou gen anpil mizik deja. Pa tèlman anpil nan, men m gen plizyè. Men jodi an, fò m danse mizik ou yo paske m aprann gen anpil mizik k ap ravaje tout kote, anpil moun ap beni nan mizik ou yo. E jodi an gen anpil fanatik platfòm sa a ki pral tande mizik ou yo paske depi se mizik pou nou beni, mizik evanjelik, n ap beni ansanm, ebyen se yon plezi pou nou nan emisyon sa a jodi an, Universel TV Show pou nou beni ansanm. Nou pral tande la Sœur Vena ki pote pou nou yon bèl mizik ki gen anpil pawòl ki pou ede nou grandi nan levanjil. Mizik ou nou vle pou nou le pou ou sou platfòm sa a nan emisyon an, ki tit mizik sa a? Jezi konn repare. Jezi konn repare. Jezi konn repare. Jezi konn repare. Wi, amèn. Anpil bagay. Jezi konn repare. Èske ou ka fè ti pale avèk nou sou mizik sa a? Jezi konn repare. Èske se yon temwanyaj ou genyen oubyen se yon mesaj ke ou fè pase paske ou konn Bondye kapab? Bon, mizik sa a, li yon temwanyaj, li yon mesaj tou. Paske atravè sa Jezi fè nan lavi m, mwen vle pale de lòt moun yo. De sa Jezi fè nan lavi m, pou yo konnen Jezi ka fè menm bagay la nan lavi yo. Paske Jezi te pran m lwen, li vin mete m nan chemen sa pou m sèvi l, m wè vrèman vre Jezi konn repare, se tit mizik la. Amèn, Jezi konn repare. Jezi konn repare. Men, lè m ap tande mizik sa, e m jwenn ladann wi. Paske kote m sòti pou m rive la, si Jezi pa t konn repare, m pa t ap repare non. Nou di Bondye mèsi. E m kwè chak moun ki branche la, yo pral beni ansanm mizik sa a, e nou pral tande mizik sa a ansanm. Nou pral tande mizik sa a ansanm, ki se Jezi konn repare moun. Jezi konn repare, ok? Jezi konn repare. E se mizik ou, la sœur, mete deverouye l pou nou, pou nou kapab pran mizik la depi o kòmansman, pou fanatik yo kapab aprann byen mizik la. Byen. Jezi konn repare, Jezi konn repare, ok. N ap beni ansanm. Lapè Bondye avè w. Mwen vin pale w lè m te antre nan garaj Jezi a, kòman m te ye, e ki travay Jezi li menm li fè nan mwen menm. Lè m te antre nan garaj Jezi a, m pa t gen valè. Akoz tribilasyon, peche, figi m pa t gen. mwen di w, vin eseye pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute pou wè. Mwen te antre nan garaj Jezi a, m te plen peche. Men m plen peche, kò m plen peche, tout bouch mwen se peche. Jezi pase m nan yon moulen, kounya m tounen on farin. Jezi konn prepare, mwen di w, vin eseye pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute pou wè. Jezi konn prepare, mwen di w, vin eseye pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute pou wè. Gad jan m chèlbè. Epi kè mwen kontan. Mwen pa moun isiba. Talè konsa, mwen pral monte. Gad jan m chèlbè, gad jan m bwòdè, epi kè mwen kontan. Malgre tribilasyon, pwoblèm, kè m ap toujou kontan. Paske mwen pa moun isiba, talè mwen pral monte. Jezi konn prepare, mwen di w, vin eseye pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute pou wè. Jezi konn prepare, mwen di w, vin eseye pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute pou wè. Jezi genyen yon garaj, zanmi m, ki gen yon moulen. Pa gen peche, pa gen pwoblèm ki pa moulen ladan. Mwen konseye w vini ladan, w a vin yon moun nouvo. Jezi konn prepare, mwen di w, vin eseye pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute l pou wè. Jezi konn prepare, mwen di w, vin eseye pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute l pou wè. Jezi konn prepare, mwen di w, vin eseye pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute l pou wè. Jezi konn prepare, mwen di w, vin eseye pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute l pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute l pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute l pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute l pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute l pou wè. Mèsi, mèsi, Jezi s on bon bagay, mwen di w, vini goute l pou wè. Bon, mwen menm m deja goute l, m konn Jezi bon. Sè Vena. Amèn, amèn, amèn. Bèl mizik, bèl mizik, anpil pawòl, anpil pawòl. Mwen kwè anpil moun ap beni. Depi w tande mizik sa, w pa ka pa beni. Sè Vena, mizik sa, se yon mizik ki genyen e ladan li anpil, anpil bagay. Sè Vena, nou apresye sa. Nou kwè ke Dye gen anpil bagay ke Dye ap fè. Amèn, amèn. Gen anpil bagay ke Dye ap fè, paske mizik sa, li mande anpil, anpil, anpil sipò. Men, lè w ap tande mizik sa ou menm, kòman w santi w? M santi m byen. M santi m byen e m santi m vle pale de Bondye pi plis. Ou pa santi w resevwa kòmsi se pa ou k fè l? Bon, se Bondye ki enspire nan mwen menm ki fè m ekri mizik sa. Waw. Avèk fòs pa m, m pa t ap kapab. Mizik sa vrèman. Mwen fè l. Mizik sa vrèman frape. Li vrèman frape. Mesye Vena, e, nan moman w ap ekri mizik sa, e, kòman w santi w nan moman w t ap ekri mizik sa? Èske chwazi mizik, e, se yon desizyon ke ou pran? E, se pandan ou ekri mizik la, ou plis anvi fè mizik, oubyen, e, ou te gentan gen mizik kòm chwa, fòk ou fè mizik? Bon, mwen te gentan kòmanse ap ekri mizik, chante nan legliz, avèk lòt gwoup, chante, men m vin gen yon vrè desizyon, epi m ekri mizik sa, pou m te kapab temwanye grandè Bondye. Byen, Sè Vena, èske ou ka di nou kilès ki Vena Clément? Fon ti pale m de ou, nou vle konnen plis de ou. Mwen se Sè Vena Clément, mwen se yon chantez sèlman pou Bondye, mwen se yon dam marye. Ok, ok. e nou santi ke gen yon travay k ap fèt. E Dye pa t rele w pou granmesi. Non. Dye te rele w pou yon bagay. Paske sa n ap jwenn nan ou la, se yon bagay ki egzajere. Men èske w ka di nou konbyen mizik ke w sòti deja? Èske se premye eksperyans ou? Wi, sa, mizik sa se premye eksperyans mwen. Men m gen 4 mizik. 4 mizik? M gentan gen 4 mizik. E ki tit, ki tit mizik sa yo? Mwen gen aprè mizik Jezi konn repare, mwen gen Amou Bondye. Aprè Amou Bondye, m gen Gade kilè li ye. Sa se twazyèm nan. Aprè sa m gen Ki mele m y ap pale sou mwen. Se katriyèm mizik lan. E Ki mele m y ap pale. Èske w ka ban nou, nan 4 mizik sa yo, bon, èske w ka ban nou Ki mele m y ap pale sou mwen? Ou ka fè yon ti chante pou mwen akapela, san son. Ki mele m y ap pale sou mwen. Ki mele m y ap pale sou mwen. E sa mwen renmen. Wi, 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 e sa mwen renmen. M ap chante ke a pou ou. Ki mele m di m pa alamò. Ki mele m y ap pale sou mwen, yo mèt di sa yo vle. Yo di m pa alamòd, mwen menm mwen vle sanble Jezi. Ki mele m si m pa alamòd. Mèsi, mèsi, mèsi. Ah, sa se sa. Sè Vena, bon, jodi an, nou wè se yon jou ki espesyal, paske nou santi n ap beni. Nou santi n ap beni. Nou santi n ap beni, ke Dye fè wout li avèk ou, Sè Vena. Men èske ou pa remake, èske ou pa genyen yon, depi lè w ap fè mizik, èske ou pa gen yon dat ki make, ki make lavi w ke w p ap janm bliye? Wi, mwen gen yon dat ki make lavi m ke m pa janm bliye, se mwa fevriye 2023. Paske Jezi sitèlman sòti lwen ansanm avèk mwen, premye jou m ale nan studio a, m te gen yon dlo ki te vin pou koule nan zye m. Men èske nan moman sa a ou pa t gen okenn ide de pou bay vag? Non, m pa t janm gen ide pou m bay vag non, m te gen ide pou m avanse pi devan paske m wè m sòti lwen pou m vin nan plas la. Ok, èske ki pi gwo desepsyon ke ou jwenn depi lè ou kòmanse fè mizik? Bon, w ap toujou jwenn desepsyon nan tout sa w ap fè, paske gen moun ki pa konprann sa w ap fè a, y ap toujou meprize w. Men a chak fwa yo meprize m, mwen toujou wè pou m ale vè lavan. Ok, e ki laj atis la? Atis la, laj la rezève, m pa di l jodi a. Laj la rezève? Laj la rezève. Laj la rezève. Ki pla prefere w? Pla prefere m? M gen enpresyon ou kite yon bèl pla pou mwen wi. Bon, lè m pase je m la, bon, si m te gen chodyè vrèman, m te kapab fè ba w bèl pla wi. Men sitou, men si pa gen pla pou fè, pa gen pla rezève. E menm lè, menm lè, men menm lè ke nou te gen, nou te gen chodyè la, men li t ap brèf pou nou. Paske si nou genyen e poul, nou genyen e pwason epi se zwa ke w manje. Oh, non, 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 ti pwason an t ap bon pou mwen. Si pla prefere w se zwa, li t ap difisil. Non, ti pwason an t ap bon. Ti pwason t ap bon. Pwason, pwason se pla prefere w? Byen. Bon, nou kontan. Ki koulè prefere w, Sè Vena? Woz. Woz. Oh! Woz. Bon, nou kontan. Ki nouvo pwojè w genyen? Nouvo pwojè m genyen, mwen gen yon pwojè pou m sòti yon EP nan fen ane a oubyen ane k ap vini si Dye ve. N ap travay pou sa, Bondye kapab fè wout la. Ok, ou genyen, konbyen mizik l ap pote? L ap pote 5 mizik. 5 mizik ak tout videyo? Non. Ok, bon, Sè Vena nou konnen, fanatik yo fè w konfyans anpil. Amen. E Universel TV Show fè w konfyans anpil. Mèsi, mèsi. E n ap toujou prè pou nou avanse avèk ou. Amen. Paske travay sa k ap fèt la, nou pa ka rete bwa kwaze. Paske gen kote nou pa, gen kote pye nou pa ka rive, men vwa nou ka rive. Vwa nou ka rive. E fòk nou kontinye travay avèk Jezi pou nou kapab rive. Wout la pa fasil. Non. Wout la pa fasil, men avèk sipò Letènèl, nou kapab rive, Sè Vena. Men kisa w panse de Universel TV Show? Universel TV Show, se Kòman w tolere, kòman w tolere Universel TV Show lakay ou? Kòman w tolere l? Mwen wè se yon platfòm e mwen reprezante l avèk yon bib. Amèn. Se konsa m reprezante l. Menm jan avèk yon bib, sa vle di se la w ap jwenn tout sa ki enpòtan pou nanm ou sitou. Epi Sè Vena, nou konte sou ou anpil kòm atis k ap avanse. Ou konn sa m jwenn lakay ou, anpil sajès, anpil entèlijans, e anpil talan. Se ou menm k ap fè nou bliye Sè Rose wi. Paske n ap tande mizik ou, Nou wè menm lè sè Rose ale vrèman, men gen k ka ranplase l. Gen, Bondye kapab. Bondye kapab. E nou swete ankouraje sè Vena travay, e rive pa fasil. Rive pa fasil. W ap toujou jwenn difikilte, men nou konnen se Dye k ap kanpe pou nou nan nenpòt sitiyasyon. Se sa l ye. Marye ou selibatè? Marye, gras a Dye. Kounye a sè Vena, fòk nou, fanatik yo bezwen konn kilès ou ye. Mwen se Vena. Yo bezwen konnen paske gen de kesyon fòk nou poze yo pou nou konnen kilès ou ye. Paske w ap fè eko, w ap fè konesans avèk Universel TV Show. Se kòm la premyè fwa ke nou gen w sou platfòm sa a, nou pran tout dispozisyon nou pou nou chèche konn avèk kilès n ap pale. Pou fanatik yo ka klè tou avèk kilès y ap pale, kilès ou ye. Dakò? E bon, nou santi e se yon plezi pou nou pou sou platfòm sa a jodi a, Sè Vena. Se yon plezi pou nou pou nou genyen w sou platfòm nan. Kisa w fè kòm aktivite? Mwen travay avèk tèt mwen. Ok. Ou gen biznis? Wi. E ou gen biznis, byen, ou sou Universel TV Show, e voye moun yo al. Ou pa bezwen kliyan, Sè Vena? Oh, m bezwen anpil kliyan paske m gen yon salon, m penyen, m pase blobè, m bezwen anpil kliyan pou yo vin penyen lè y ap marye, m penyen marenn, maryaj, madan marye, tout bagay sa yo. Ah wi, se ou menm, ou menm ki ka fè medam yo bèl. Bèl tout bagay. M gen rad epi m penyen. Tou abiye lakay mwen, tout bagay nèt. Si yon moun ap marye, li sèlman bezwen achte soulye a. Sèlman soulye. Ou mèt vini, w ap penyen l, w ap abiye l, w ap voye l al marye. Sèlman makiyaj, m pa nan makiyaj paske m pa. Ou pa nan mekòp ou menm. Non, m pa nan mekòp. Byen, ok, bon, Sè Vena, aktivite li, li gen yon salon. Li sitiye li, ki kote Repiblik Dominikèn? Igwey, Repiblik Dominikèn sou La Malena. Ou menm ki ta bezwen fè yon bèl kwafi, ou menm ki pwal marye, ki ta renmen yon, ki ta bezwen yon bèl rad, pou tranble mennaj la depi jou maryaj la. Ou pa bezwen menm rive nan lin de myèl, w ap gentan, pou tranble mennaj. W ap jwenn bon ti rad fòm, se Sè Vena Clément, ou kapab jwenn li. Sè Vena, kite nimewo telefòn ou non, pou fanatik yo kapab konnen, kapab chache plis enfòmasyon. Ok, se 829 447 48 37. Ok. Sè Vena, ki wòl lajan jwe nan lavi ou? Lajan jwe yon wòl paske nou pa kapab pa sèvi avèk lajan. Men nou mete yon limit nan lajan paske lajan li fè anpil moun bliye Bondye. Lajan se ou k dwe genyen l. Se nou k pou kontwole l. Li pa ka genyen w. Li pa ka genyen w. Jamè. Lè lajan genyen w, li fè w fè tout move bagay. Wi. Men lè se ou menm ki gen lajan, ou pa ka fè nenpòt bagay. Se ou k domine l. Se ou k domine l. Se ou k domine l. E lajan pa ka domine w. Sè Vena, E si aprè ou fin achte tikè pou Etazini, ou jwenn misyon pou al preche Ayiti, sa w ap fè? Bondye k voye m. Ou fin achte tikè, ou bay nou tonbe, baw. Epi pandan w achte tikè pou pran avyon, epi ou jwenn misyon pou al Ayiti pou al preche levanjil. M prale paske m ap toujou sonje sa k te rive Jonas. Amèn. M pa t ap renmen l rive m nan lavi m. Amèn. Ebyen, tout sa w ap fè, mete Bondye an premye. Amèn, amèn. Paske ou ka pèdi tout bagay, men avèk Jezi, ou posede tout bagay. Amèn. Men ou ka gen tout sa ou genyen, men san Jezi, ou pa posede anyen. Ou pa itil anyen. Se poutèt sa jodi a, ou menm ki gen Jezi nan lavi w, ou se yon moun ki rich. Paske w ap sèvi yon Dye ki fidèl, w ap sèvi yon mèt, menm lè ou t ap dòmi, l ap veye sou ou. Ou pa wè manman w mèt mouri, oubyen papa w mèt mouri, depi w fin mete l nan simityè a, w ale wi. Wi. Ou pa ka ret avè l. Men Jezi Kris de Nazarèt, menm lè ou nan tonbo a, l ap toujou avèk ou. Se sa l pwomèt nou. Se sa l pwomèt nou. Ebyen, ou, chak moun ki vle chèche zanmi sa a, chèche l ki se Jezi Kris de Nazarèt. Se sa ki p ap janm lage w. Ni nan bon tan, ni nan move tan. Men èske w pa gen yon dènye mo, yon konsèy pou fanatik yo la? Paske gen anpil fanatik Vena Clément k ap tann. mizik ou yo, k ap tann sa ou pral lage yo. Men èske ou pa gen yon mo pou ta di fanatik yo? Wi, m gen mo e m gen konsèy. Kisa l kapab ye? Sa mwen ap konseye yo e ankouraje yo, konseye yo vin pran Jezi. Pou fanatik mwen yo ki poko pran Jezi, pou yo vin pran Jezi menm jan Jezi repare m, pou l kapab repare yo tou. Pou lavi yo vin chanje, pou yo tounen yon moun ki nouvo, menm jan ansanm avèk mwen, paske m pa t nouvo. Konprann? Jezi vin chanje lavi m. Jezi konn, fòk chante mwen non. Jezi konn repare mwen di w, vin eseye l pou wè. Jezi se yon bon bagay mwen di w, vini goute pou wè. Jezi konn repare mwen di w, vin eseye pou wè. Jezi se yon bon bagay mwen di w, vini goute pou wè. Ok, e sè Fena, èske mizik sa yo, ou menm ki ekri yo oubyen? Gras a Dye, mwen menm ki ekri yo. Waw! Anpil talan, anpil kapasite. M vle tande mizik sa, m vle tande mizik la ankò, sè Vena. E nou vle tande mizik la ankò, fanatik yo anvi tande mizik sa ankò paske e se yon mizik ou pa ka pa beni lè w ap tande l. Lapè Bondye avè w. Mwen vin pale w lè m te antre nan garaj Jezi a, kòman m te ye. E ki travay Jezi li menm li fè nan mwen menm. Lè m te antre nan garaj Jezi a m pa t gen valè akoz tribilasyon peche figi m pa t gen espwa. Lè m byen gade jodi a mwen wè m se pa menm bagay. Jezi konn repare mwen di w vin eseye pou wè. Konbyen moun ki kwè ke Jezi ka repare l? Bagay mwen di w vini koute l pou wè. Jezi konn repare mwen di. Konbyen moun ki kwè Jezi ka repare l? Jezi son bon bagay mwen di w vini koute. Deja avèk nou la sè Vena. Mwen te antre nan garaj Jezi a m te plen peche. Levanjil la se yon garaj. Plen peche, kò m plen peche. Levanjil la se yon sant de reparasyon. Se yon sant sante. Ou menm ki poko eseye ou kapab eseye. W ap wè se Jezi ki ka repare. Se li menm ki repare moun. Se li menm ki repare moun. La sœur Vena Clément. La sœur Vena Clément. Ann beni nan mizik sa. Konbyen moun ki deja branche, moun ki deja konekte ak platfòm sa? Ou menm ki poko tande mizik sa, ou ka moute sou platfòm sa, Vena Clément, antre sou YouTube, Vena Clément, pou w al tande tout mizik ke l lage yo. Mwen pral monte. Pa janm chèlbè, pa janm bwòdè, epi kè mwen kontan. Ou ka gen bèl machin, ou gen bèl kay, ou gen viza pou vizite tout peyi, men lè ou pa gen Jezi, ou poko chèlbè. Depi ou pa gen Jezi, ou poko chèlbè. Ou konn lè ou chèlbè, se lè ou gen Jezi Kris nan lavi ou. Ebyen ou menm ki vle l repare w, vin jwenn li pou l repare w. Vini koute l pou wè. Jezi konn prepare mwen di w vin eseye pou wè. Jezi son bon bagay mwen di w vini goute l pou wè. Jezi genyen yon garaj zanmi m ki gen yon moulen. Pa gen peche, pa gen pwoblèm ki pa moulen ladan. Mwen konseye w vini ladan, w a vin yon moun nouvo. Jezi konn prepare mwen di w vin eseye pou wè. Jezi son bon bagay mwen di w vini goute l pou wè. Jezi konn prepare mwen di w vin eseye pou wè. Jezi son bon bagay mwen di w vini goute l pou wè. Jezi konn prepare mwen di w vin eseye pou wè. Jezi son bon bagay mwen di w vini goute l pou wè. Jezi konn prepare mwen di w vin eseye pou wè. Jezi son bon bagay mwen di w vini goute l pou wè. Jezi son bon bagay mwen di w vini goute l pou wè.. mwen di ou, vini goute l pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di ou, vini goute l pou wè. Jezi s on bon bagay, mwen di ou, vini goute l pou wè. Mèsi, e ou menm ki poko konn gou Jezi sa, e nou konseye w vini goute l pou wè. Ebyen nou sot beni ansanm avèk la sœur Rena nan bèl mizik sa ke Jezi konn repare moun, Jezi konn repare moun, pa gen moun ke Jezi pa ka repare. Sonje ke Jezi te fè Batime wè. Kot sa Jezi pa ka fè a? Anpil mirak ke Jezi te fè, kot sa l pa ka fè pou ou jodi a? Se menm Jezi sa ki genyen, ki kapab rezoud pwoblèm ou jodi a. Sœur Rena, M pa gen mo non. M pa gen mo pou m ta remèsye w, m ta felisite w pou mizik sa a. E nou kwè se sèlman Dye vrèman ki te kapab itilize w pou bèl pawòl sa yo. Èske videyo mizik sa poko sòti non? Non, videyo a poko sòti. M sòti yon sèl videyo, men pa mizik sa. Ok, videyo a poko sòti men mizik la bèl. Bèl mizik, anpil pawòl ki fò pou ede kretyen an avanse. E bon, nou kontan e nou felisite w pou travay ou. Ke Dye kontinye beni w, Sè Vena. E bon, èske ou pa genyen yon dènye mo pou fanatik yo k ap tande w la? Wi, m gen yon dènye mo pou yo. Ok. Dènye mo m ap di yo, m ap di yo kenbe la nan Jezi Kris. E fanatik mwen yo tou k ap gade m la, ki poko resevwa Kris, vini resevwa l nan lavi yo pou Jezi kapab repare yo. M ap toujou di yo sa. Pou Jezi kapab repare yo menm jan ansanm avèk mwen. Paske se pa t la m te ye. Se pa moun sa m te ye a ye. Men si m la e Bondye fè m konsa li repare m. Konsèy mwen pou yo, pou yo kapab vin jwenn Kris, pou Kris kapab repare yo. Amen merci sè Vena nou kontan nou sot tande ou nou kwè chak moun ki sot tande w la kapab resevwa konsèy sa yo e nou kapab toujou sipòte ou, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la sè Vena ou kapab moute kounya la menm Vena Clément ou kapab jwenn ou kapab jwenn mizik li. Wap kapab jwenn mizik li yo. E pou wap abòne, pataje, like pou l kapab avanse. Ebyen se yon plezi pou nou te avèk ou Sè Vena. Nou ankouraje w, nou felisite w pou Dye toujou itilize w pou travay la kapab rive kote ke ou vle l rive a. Ke Bondye beni w. Amen. A la pwochèn. Amen.